Yo, sa k gen menm? Ti Chèlbè. Oh! Ah, monchè. Avanse ban m chita, papa. Gade misye menn, dat m pa wè misye menn. Sa k pase menn? Nèg poze, granmoun. Nèg ap fè kòb. Ki mirak ou sou katye bò lakay mwen menn? Ah, te kwè e nèg yo bay pou Jewòm nan menn ki fèk achte yon bagay nan menm la menn. E dèyè misye m ap file la e menn. Ou pa wè misye pase la mwen? M pa wè misye non menn. On patnè menn ki yon sandal pye atè wi menn. Sandal pye atè? Wi. Epi sa k grav la menn, misye yon mayo do tounin ankò wi menn. Kisa? M pa wè misye papa. Maestro, bon pou dat ou fin lekòl la menn, gon bagay yo ye menn, sa w aprann menn? Yo, ah, m fin lekòl la menn. Yo, elektrisite batiman an ladann m ye papa. Ah monchè, m konnen bagay sa se yon bèl syans, se li m te swete aprann wi menn. Bèl syans, m pa renmen l non papa. Sa k fè sa? Yo, m pa renmen l, ah. Ou wè m aprann li vre menn, ou konnen defwa e pa pou w renmen w aprann bagay la, men m pa renmen l non baz. Non mwen, m renmen l wi papa. M pa renmen l menn, yon sèl bagay la m renmen ladann wi menn. Kisa w renmen ladann? Ou konnen elektrisite batiman l ye menn, kòmsi lè batiman yo sou lanmè a menn, jan yo klere menn, e sèl sa sèlman m renmen ladann.